wè nan kisa w mete m la. Kounye a men timoun yo pa ka jwenn kote pou yo kouche. Ou menm depi l fè frèt, ou la ap di moun kouche pye sou pye, o pye nou kout. Sa w ap di la, Nawè? M pa renmen jan w pale a. Se pawòl la ki di m kwase, ranplise, miltipliye latè. Sa w ap di m la? E bay levanjil ou sa wi. Kounye a depi ou fin kite, ou fin rantre nan levanjil sa, ou kole kwase, miltipliye, m tande se sa Bondye di, kole fè moun fè yon bann timoun. Men kounye a la, si se pa t gras Bondye, vwaman vre, m te soti nan yon gran fanmi. Ou konprann? Si m pa t fèt nan yon gran fanmi pye yo te long, youn pa ta ka pote lòt. Nawè, pa ban m pwoblèm tande. M pa konn fè pitit. Oke? Epi m pa vle bagay sa plede repete, repete, repete ankò. Bon, ou kite m reponn ou lè w ap di mwen, o wi, pou m rale lòt kay. Bon, gade sa nou gen la, l poko menm ka fèt. Ou di m pou m fè lòt kay deyò. Ah! Kite m dòmi mwen, souple. Bay moun tèt la, wi, nou menm. Bay moun tèt. Bay moun tèt. Depi w wè madanm sa plede pale anpil konsa nan tèt moun, dèyè yon kòpyèz li ye. Dèyè kòpyèz. M ap sa gade w. Ah, m di w dekole sou mwen wi. M te wè depi w nan pil pale anpil sa yo, ou deja plen twòp timoun kounye a la w ap kwese mwen. Ah, Moumoun! M di w non. Kite mwen dòmi mwen souple. Ah, pa vini non, pa vini non. Non, m te di sa. Nou tout manje deja. Si yon moun, si yon lwa pa manje, m pa konnen, m pa konnen. Oh oh. Ah, e pa pike mwen. Nawè, Nawè. Rete! Nawè. Rete! Nawè. Hein? Sa k ap pase w? Sa w genyen? Hein? Sa k ap pase w? Gade yon tenten m twouve mwen. Sa w gen la? Sa w gen la? Yon lwa k manke pike m la wi. E bagay lwa sa m pa ka tande ansanm avè w la menm. Yo genlè pa t manje Moumou. Enben kote yo te ye? Kote yo te ye? Yo t al lachanm? Ou menm ou la levanjil, levanjil. Kounye a men lwa manke touye m ou. Nawè sonje m di w sa deja. Ou bezwen fè levanjil ak timoun yo. Paske m p ap dakò pou vin pèdi timoun yo anba bout dyab w ap sèvi a non. M p ap dakò sa avè w. Ah, ban m di w yon pawòl ou menm. Alò, ou wè gen levanjil toujou? Tawòd levanjil m pral èkile yo. E levanjil yo, e? Na, gade. Nawè, ou p ap fè levanjil pou moun. Ou tande? Si w ap gade sou sa pwotestan ap fè, se ou k ap anreta. Paske Bondye pa janm anreta. E w bezwen konvèti. Ah, antouka, si yon nonm vle fè levanjil, gen tan toujou. Gen tan toujou. Ah, gen tan toujou? Gen tan toujou. Tan tèlman kout. Kilè k te dimanch? E jodi e dimanch li ye wi. Atansyon, tande non. Ou bezwen konvèti. Pou m ka sove a timoun yo. Antouka, li pral fè lè m al nan jaden. Plede pale anpil nan tèt moun la, ou fè m pèdi nwit la nèt. Kilè l ye la, nan? Kilè l ye? Anben, m panse. 4 è li ye, 4 è li ye. Zetwèl kondi nwit la leve deja. 4 è li ye, 4 è li ye, ou pa kab soti lè sa pou w ap pran lari. 4 è, m pa ka gen bèt nan raje pou lè sa m nan ren fanm. Kote, kote, ti nèg! Ti nèg! Ti nèg! Ti nèg wi! Ti nèg! Leve non! Wè si n al wè bèt yo. Dòmi genlè pran ni pa ladan an. Mède moun, wi, di yon sèl pitit, pitit. Ou byen konnen pye moun pa bon. Leve vit ti nonm pou wè si n al nan jaden an. E manman redi pale la. Leve vit! Pran chimin sa a mwen. Pran chapo a, ou pa gen pran chapo nèf la non, se chapo pou m pati li ye, chapo lè m pral yon kote. Dòmi tou nan je moun la ap vin fè moun bagay. Dòmi nan je, si m te leve m ou ta wotè sa. Ou poko fin dòmi menm. Ou poko fin dòmi. Kouman chimin sa ye la? Mwen kwè moun nan menm pale anpil sèlman l pwòp. Wòb yo la l pap lave yo. Bon, gade yon chimin. Bondye fè chimin koulè sa m t achte. Mwen pa konn depi kilè li lave l. Pale pi fò nan tèt mwen. Pale pi fò. Mete digo a nan makout la wi. Epi se pra nou pral wè maten. Lè w ta jwenn leve. Se pou manman n fè l al wè bèt yo. Ou wè kouman sa. Je m poko lave non. A men ou pa gen lawouze. Timoun yo kway nan dlo, ou bezwen dlo pou lave je w. Men yon kras dlo ou pa pran. Leve vit, leve vit. Men kounya la, si vye soulye a pa t chire, M t al nan jaden avè li. Kòm nou te gentan tchwe pikan yo. M pa. Mache non! Mache, mache! Moumoun! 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 Lè n a jwenn leve di l pou l al chèche bèt yo wi. Ok. Tande, ou tòtòj! M pral nan gade pwa m wè si. Mache non. Mache pwen! Ah, m leve w krapo m, ou krapo m, ou pa fè m. Li poko jou vre non. Menm twèl kondi nwit la, genlè poko parèt. Gade nou soti a minwit non. Ah, pwenk! Se pa dwa yo ta la toujou. Pa gade non, yo soti fredi a. Fè fè. E non. Ah, pran kredi plen, plen, plen. Pa ti gason ye. Menm jou menm. Mwen m konnen se ti gason ye, se pou leve tankou papa w. M byen pran devan non m pè. Sa w pè a? Sa k ka fè w? Poko menm jou menm. Ou p ap leve m gad non menm. Se pou leve m gad. Merci Jezi pou nuit la ou te pase m, ou te prezève timoun yo pou mwen, ou te sekirize yo. M beni non an mwen di w mèsi. Kounye a men Nawè ki pran lari ki pran raje a pou li. Mande w tanpri Senyè, w a pwoteje l pou mwen nan raje a, sekirize l pou mwen. Mwen kwè e m konte sou ou, w ap fè sa pou mwen o non de Jezi. Na jwenn! Na jwenn! Na jwenn! Na jwenn! Leve non cheri, leve, leve, leve. Manmi! Leve non. Papa w di pou leve, pou al mete bèt yo nan manje, ba yo dlo. Maten sa manmi. Cheri, leve, ou konnen bout papa w? Leve, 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 leve. Granm maten sa moun poko menm manje anyen menm. Cheri, leve, papa w di, l al nan jaden, leve pou al bay bèt yo manje. Deyò a fè frèt manmi. Mete yo nan jaden, ba yo dlo. M pa santi m te ka al soti la mwen. Deyò a fè frèt. Depeche w cheri, depeche w. Nan manje. Al mete bèt yo nan manje, ba yo dlo paske yè aprè midi yo pa gentan bwè dlo. M grangou la manmi. Depeche w cheri, depeche w. Ok, leve non. Gade nan gad manje a, w ap wè yon pen. Na jwenn! Gade nan gad manje a, w ap wè yon pen. Pran mòso ladan l. Sa yon mòso pen ka fè pou mwen? Pran nan kwen an, pran pen, pran mòso nan pen an. Yon mòso pen, mwen m grangou la mwen. Se mwen sèl? Leve non, leve. Rele pou rele, leve pou rele ti Zefi pou l pase bale nan lakou a. Pou nou pral lekòl, gen lekòl. Granm maten sa manmi. Cheri leve rele ti Zefi. Pou l gentan al achte kafe, pou l kapab fè kafe pou papa. Papa nou al nan jaden. Leve non menm nan. Ti Woz wi. Tanl rebèl kèk fwa. Leve. Depeche nou. Fò nou bale avan nou al lekòl. Ti Zefi. Ti Zefi. Ti Zefi wi. Leve pou m ka gade sa pitit la genyen menm. Ti Zefi. Ti manman. Men mwen kòl cho zye l ap vire lanvè. Sa l genyen? Pipi l pipi twòp. Ti Zefi wi. Sa Ti Zefi genyen? Depi kilè l konsa? Manman. Sa l genyen? Ep silans! Ti Zefi? Manman wi. Zefi? Zefi pitit mwen? Zefi? Manman l gen lanmou wi. Ey, sa mwen mete la? Ti Zefi? Ti Zefi? Ti Zefi? Ti Zefi? Zefi? Sa pitit mwen genyen? Depi kilè l konsa? M pa konnen. Zefi? Genlè mouri. Non, pa repete bagay konsa. Sa w repete la? Le sang de Jésus! Le sang de Jésus! Zefi? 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 Woy! Zefi? Pitit mwen? Ti fi m nan? Ti fi m nan? Ti fi m nan? Le sang de Jésus! Ey, ti Jezi! Manman! Ti Zefi? Ti Zefi? Ti Zefi? Ti Zefi? Mezanmi, sa moun yo gen? Ann al wè, ann al wè sa vwazin nou gen. Zefi, Ti Zefi, m ap ale non. Zefi, Jezi, Jezi. Vwazin! Sa vwazin nan gen? Ann al. Sa l gen? Pitit la m gen la depi maten, li leve, m leve l pou l prepare pou l al lekòl, m wè dan l sere, li pa pale. Lè m di sa vwazin, ah vwazin, depi yè swa l dòmi byen pwòp, maten an men l leve la, men m tande m rele l pou afè lekòl li, men dan sere, l pa ka pale. Sa w fè pou li, vwazin? M priye pou li, m priye pou li, epi m pral voye l chèche papa l la. Rele vwazin an, voye l lopital pou nou konn Aprè w fin priye pou li epi voye l lopital. M ap fè sa, m ap fè sa, m ap tann papa l vini, papa l la. Dakò sèvant, n ap priye pou ou, n ap ede w priye. Ok, mèsi, m ap tann nou wi. Dakò, dakò sèvant. Ok, leve m byen o. Dakò, dakò. N a jwenn! N a jwenn! Platil manmi! degaje w al rele papa w, di papa w konsa, men Ti Zefi leve, men dan l sere, l pa ka pale. Kouri! Pa pèdi tan. Ok, manmi. Pa pèdi tan. Papa! Papa! Mezanmi, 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 mezanmi. Mesye, mesye, mesye.